600 mil konbyen ewo. Pou reyabilitasyon UAS la gen on montan. Mezanmi, m di Grèt, nou bezwen 14 512 590 goud. M fèk remèt direktè a pwojè a, m poko remèt bèf li paske m ap tann direktè a fin gade l anvan pou l di men kisa nou ka klotire, nou mete, menm jan direktè a di, on sant sante san li k ap travay toujou annatandan ekspètiz DOS vini pou di nou ka mete sou li, epi pou n di n ap vanse vè lopital kominotè de referans, se lè sa a nou pral bezwen monnen pa nou an, patisipasyon pa nou pral pou n al dè lajan pou n konplete, pou n fè tout sa yo. Kounye a nou bezwen kisa pou Grèt bay sa l genyen an la, pou e biwo a reyabilite, e sant lan fonksyonèl. Fòk moun yo al lopital. Sa k pa ka al alma mater yo, se pou sa n la. Mèsi. Alò, m ap salye tout moun, m ap salye delege depatmantal la, m ap salye vis delege a, e direktè depatmantal la, majistra yo e tout moun ki fè pati delegasyon an.